kisa m pral fè? M mete m deyò, m ap rele l, m pa ka jwenn li. Kote l ye? Ki kote l ye? M pa ka konn ki kote l ye. Depi m konn ba l yon apèl, li konn kouri pran apèl la. Men m te ba l 3 deja, bon m ba l yon katriyèm pou mwen. Men, li pa janm pran apèl la. Bon, kote m pral dòmi, Jezi? Ki kote m pral dòmi? Depi lè tifi sa te vin kote lè papa m te mouri a, m te gentan sispèk yon bagay. Wi, m te gentan sispèk yon bagay. Kounye a, ki kote m pral dòmi? M pa konnen, fòk m ta konn kote m pral dòmi, Jezi. Kisa m pral fè kounye a? Manman m mete m deyò, papa m mouri, yo lage chay sou do m. Kisa m pral fè? Ooh. Sa m ap fè la? Sa m ap fè la? Sou kabann, a chemizèt, anplis ou menm ankò. Kijan mwen la, cheri? Oh! Sa w ap fè la? La m te dòmi sa vle di? Wi cheri. Kòman sa 6 è di maten sou kabann sè Fabiola konplis? Ah men poukisa w prale cheri? Kòman sa m prale a? M te vin dòmi la avè w. Kòman m te sonje w? Kijan w pa t chwazi a? M pa renmen sa w ap fè m nan non. Mezanmi sè Fabiola kounya la. Kijan sè Fabiola? Se vè m ap sot la gen yon moun legliz avè m. Oh! Sa pa fè anyen. Kòman sa pa fè anyen an? Pitit mwen frè a Fè poukisa m t avè w? Mwen m te mete w klè, m te mete w klè, m te mete w klè mwen. Bagay jan de bagay sa yo mwen menm, m pa fonksyone konsa. Kote? Kounye a Makenle sa w ap fè m la Makenle? 6 è di maten, kote Denis mwen? 6 è di maten m sou kabann avèk sè Fabiola, ki rapò sa genyen? Kijan ki rapò sa genyen? Kòman ki rapò sa te bay la? Mande Jimmy gras padon men gen yon moun legliz ap wèm sot la a lè sa jan moun sa yo prale. Men sa pa fè anyen. Ou prale tout bon? Nou dakò? Sove! Oh, pa vin pastè a. Sa w ap fè la granm maten sa? Apèn pran sot dòmi nan fanm. Pa fouti pa ka fè Fabiola soti non. Ay derespektan sa wè si yon moun ap sot la kounya. Man. Ap pase menm ak frè pa m, frè pa m. Sa pase menm. Fò nan gade pa satisfè misye. Ah, m gen dwa fè yon bagay nan men sè Fabi, m ta di sè Fabi dous. Hey! Pòt la ouvè, misye kite pòt la ouvè, m genlè ta pran yon bagay tou. M al lakay mwen la. W ap fè yon ti chita? Wi, m ap fè yon ti chita. Chita non, chita. Bon, Kenley, kòman w konte konsa isi a? Non, m pa konprann ou. Isi a, se ou menm ki peye l oubyen mwen ki peye kay isi a? Kòman sa? Non, m wè w sot nan lari, ou vini w ap rantre, se kòmsi m pa anyen isi a pou w pa vle. M pa salye w? Pa kesyon w pa salye m, m wè w pran tout dispozisyon isi a pou w kite kay la, pa vre? Kòman pou m kite kay la? Non, si w ap pede dòmi deyò, w ap leve sòti, pèsonn pa konn kote w ye, kòman bagay sa ye la? Kòman m pede dòmi deyò? Ou genlè pran misye a pou l fè kòm si m ta di w s on. son timoun piti m ye. Men, kisa w ye, Kenley? Kiyès ki gen dwa voye je sou isi a? Pa mwen, pa manman w? Wi, men, oh, jan w ap pale se kòmsi son timoun 10, 11 an m ye. Vwazin, kòman bagay yo menm? Sa k regle menm? Ah, vwazin, depi lè lanmò a, m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ankò? M konnen ou poko ka. Strès mesye a, ou konnen mesye a te la avè m byen twòp. Lè yon moun pèdi mari l, li pa dous non. M toujou gen tristès nan kè m. Men, ou poko janm ka vin la atriste nèt, paske l fèk mouri, li trè frèch. Ou konprann? Ti pitit la la avèk ou, l ap w ap pran kouraj avèk li. L ap ba w fòs. Ou pa konprann? Konnen. Non, cheri. Kote demwazèl la? M te mete l deyò, l pa janm tounen la ankò. M pa bezwen l la ankò. Kijan ou mete l deyò? Mari w mouri, se nou de a, yon sèl pitit fi ou genyen. E koz li menm ki fè se vre te mouri la. Men poukisa? Men kisa l genyen? Poukisa l te fè? Di m non, Li menm avèk yon ti bòbe ki te mete ansanm ki touye papa l. E li ki koz papa l mouri. Enben ou pat pale avè l pou fè moral li, bagay sa yo, di m non, Vwazin. Li pa tande. Li pa tande. Li pa tande. Men poukisa w mete l deyò? Ou gen pou pale avèk li, Vwazin. Yon sèl pitit fi a, ou gen, lè w mete l deyò, l ap nan ri banbèl plis. Men Kenley, se mwen manman w ki dwa voye zye sou ou. Si w ap soti, w ap dòmi deyò, w pa rantre, se mwen ki gen pou gade a bagay konsa. Ki dwa w gen isi a? Hey, fò pa bliye ke w se yon minè, gen de bagay se pa ou k ap sipoze fè yo. Talè, ou ret la de, epi se mwen isi a ki fè yon bagay, ou se yon minè m ye. E ou menm, sa w ye isi a? Kòman sa m ye a? W ap manke m dega kounya a? M pa manke w dega, ou ret la m se yon limyè m limen. Ou menm ki papa m, men yon balèn ou avè w nan kay la. Kòman ke m pa pran balèn nan? Akoz de aksyon w ap poze. Bon, tèt chaje, granm maten sa, sa nou genyen nan zòn nan la? Oh, jèn gason ki vin la la. Men ban m di nou yon ti bagay, apa nou bliye si se yon limyè nou ye nan zòn nan la? Menm se limyè, limyè se. Granm maten sa n ap pale anpil konsa, gen moun ki pa menm konn leve non. Se li k pwoblèm nan, e pa mwen. Se li k pwoblèm nan. Bon, ki lè sa k pase kòman w pa gen respè pou papa w ditou non? Kòman m pa gen, m pa respekte nèg la non. Kiyès ki nèg? Kounya se nèg li ye. Men sa k te rete a. Se ou menm ki pran jan de bagay sa yo. M ap vini tande non. W ap vini. Se ou menm ki. Bon ki lè sa k pase w konsa w menm? E bat ret pou l bat mwen isi a kounya. Tèt chaje. Se ou menm ki koz. Depi lè Kenley te kòmanse ap plede sòti m pa konn kot li ap pase jounen deyò. Lè m te kanpe pou l pa t rantre isi a ou menm te toujou kanpe kont mwen. Men jodi a l kòmanse ap dòmi deyò men pwoblèm yo kounya. Men pastè fòk konprann tou Satan li menm li pa renmen lè gen inyon nan fwaye a. An e satan k koz ap dòmi deyò a kounya? Satan koz satan pa nou satan satan. Ou tande? Sil chache m li pa jwenn mwen, l chache m li pa jwenn tou vit se nan kenn lè l jwenn li se ladan li pran kounya w menm kounya w ap ba satan kote pou l antre nan fwaye a la pou l divize nou. Kounya w menm a kenn tankou de towo bèf. Mwen menm se pa sitire m sitire kenn nan sa li a se sè Faby ki te di m li bezwen l epi tou m di kenn ale kenn ale li dòmi. On timoun pèdi l ye. Ou pa gen pou w te mete l deyò vwazin. Nan ka sa, kisa w di m fè la vwazin? Non, ou gen pou w al chache l. Pou m al chache l vwazin? Wi. Kote m pral avè l pou m al chache l la? Non, pou mete l lakay la avè w. Kounye a l ap touye m mwen menm? Non, ou gen w ap pale avè l, w ap fè l zanmi w. Pitit fi w, ou fèt pou w fè l zanmi w, kèlswa ni gason ni fi, li sipoze zanmi w, pale avè l. Antouka vwazin ou banm yon konsèy map eseye map eseye men kèm pa pèmèt mwen men map eseye pou m wè èske m kapab men m pa m pa m pa fin di w wi a 100 pou 100 Non vwazin fò map eseye pou m wè. Avan w aji il fo reflechi vwazin se pou te mande moun mande konsèy pou pat mete pitit la deyò yon pitit fi w genyen hein si w gen yon pwoblèm pou ki avèk ou pase ti dlo nan figi w bouyon te pou w al mete l deyò. Non ou pral chache l wi vwazin. Men ok vwazin, kòm ou di m sa m ap fè sa. Ou pral chache l. M pa wè kè m pa pèmèt mwen pou m al pran tifi sa pou m vin mete nan kay sa la ankò. Pou l koz li, li k koz papa l mouri, li ka koz mwen mouri jan l koz papa l mouri an. Non pil vwazin, vwazin ap rale zòrèy li, fò l tande. Ou pa konprann men si l gen yon bagay deyò a e voye l. Ou pa mete, ou pa dwe mete l deyò. Kounya pastè se rele pou rele Kenley pou dil kisak pase, Pase mwen menm m pa t gen randevou pou Kenley te dòmi ka sè Faby. Kounye a m pa konn ki difikilte, m pa konnen ki sa k pase, m wè se maten an li vini, mwen menm tanm anndan m tande nou ap fè pil bri la. Kounye a la ou menm kote w gentan ap fè kòlè a Kenley la, Satan li menm li tou jwenn tou vid la pou li antre pou li kraze fwaye a. Sè ke ou konnen Kenley t ap soti, li t ap dòmi deyò kay sè Faby, pa vre? Men ou sot repete l la kounye a, m konn kilè ou pral konprann mwen, se lè Kenley kòmanse bat mwen anndan kay la. Ou pa tande kòman l ap trete m anndan kay sa kounye a, nèg! E nèg la ap trete m, imajine w. Pi devan kòman li pral trete m la kounye a? M pa vle, jenn gason pa vin bat mwen anndan kay sa non, m prefere m mete l deyò isi olye ke li vin bat mwen isi a. Mwen m pa konn kisa pou m fè, nou mete m nan yon sitiyasyon nan kay la la, m pa konn kisa pou m fè, ou di se mwen k tolere Kenley. Wi. Kenley menm m pa konprann anyen, li vin pa respekte papa l ditou. Bon kounya ou di konsa se mwen menm ki fè sa, e mwen k fè Kenley vin malelve konsa? Si lè m te konn ap pase lòd ou te kanpe ansanm avè m, lè l te kanpe deyò a pa t vle l rantre isi a, kisa w te fè? Ou te fè l rantre. Men bagay yo kòmanse dejenere nan men w, w ap tiye ti gason an pou kont ou. Fè tout bri sa ansanm ak Kenley pou pa konprann se dyab ki fè sa. W ap tiye l pou kont ou. Satan m konn vwa w, m konn vwa w. Kounya Satan e nan mwen li ye. Kounya li bezwen mete divizyon la pou Kenley, pou ou ta fè kòlè pou mete Kenley deyò, mwen menm kounya pou m ap viv nan kay la avèk strès. Epi tou pou pitit la ou ban moun nou bon. Epi tou sa w tande a legliz kraze paske pa gen fwaye. O non de Jezi legliz pa m nan pap kraze. Se sa m te vin di ou tande, al chache demwazèl la mete l lakay ou kòm yon konpay tande. Anben ok vwazin. Babay. Mèsi anpil wi vwa. Ok cheri. Dakò. Èske sa vwazin mwen di m nan se yon bon ide? M byen sonje l la vre. E sèl pitit la m gen m pa ka lage l nan lari. Antouka, m ap fè sa. Se sa e nan men Jezi pou m lage l paske m pap ka fè m pap ka fè konba sa pou kont mwen. Makinle pa respekte papa l, papa l di se mwen menm ki lakoz, mwen menm m pa konn anyen nan bagay konsa. Lè l bat nou wa konprann. Anben pastè, ok. Ebyen m chita la mwen menm. Gason pwoblèm li gen anndan kay sa, jèn gason an kòmanse ap dòmi deyò. Li te konn sòti li pase jounen l nan lari, sa pa t anyen men kounye a li kòmanse ap dòmi deyò, l ap trete m nèg. Li bat li pou l bat mwen, men m ap gentan mete l deyò men l fè travay sa isi a tou. Ban m ba pwoblèm bagay sa yo. Mwen genlè ban m pou yon timoun 10 11 an trete m. Oh, m pa di anyen, vann m ap vann li. Oh. Bon Kenley pitit. Kenley. Wi. Kenley pitit gason, kisa k pase w konsa nan kay la ansanm avèk papa w? Kenley, kounye a w fè papa w di konsa se mwen menm ki sitire w ki fè w ap derespekte l nan kay la granm maten sa? Ou vini, se nan gwo bri ou ye ansanm avèk papa w, nou bliye si se limyè nou ye nan zòn nan. Tout moun ap tande n ap fè gwo bri, n ap pale anpil, kounye a n ap pale, fè kòlè, epi pou dyab menm jwenn posiblite pou l antre nan fwaye a pou l kraze l. Se pa vre? M pa fè gwo bri non, tout bri yo k ap fèt la, se li menm k ap fè yo. M pa fè anyen, m pa fè nèg la anyen. Kòman nèg la, Kenley? Kòman nèg la? Ou pa konn kisa Bib la di, Kenley? Kòman nèg la? Bagay sa menm kòmanse bouke avèl men m pa timoun piti. Oh Jezi! Bon Kenley, kòman fè ou ale kase Faby a ou pa retounen? Zanmi! Hey! M tèlman bon, m bon e mwen rebon ankò san pa kenn. Hey! Zanmi! Wouy! M bon, m bon, m bon. M bon. Mama. Èske ou te di konsa ou pap retounen? Men menm m pa konn kijan m fè rive nan limit sa non. Men ni wi. Men ni wi. Satan kap fè gòl wi. M pa ka di anyen non. Satan kap fè gòl wi. Epi pastè pa menm konprann sa kap pase a menm. An giz pou l pran jenou l li rete lap fè kòlè ansanm avèk Kenley, fè kòlè avèk Kenley maten midi swa. Kounya la men li fè kont kòlè l la maten an, jiskaske l di se mwen menm ki ba Kenley posiblite pou Kenley ap fè sa l vle nan kay la. Jiska prezan la kòlè a li k fè l la, mwen menm fè kòlè. Li fè kòlè pa l. Kòman ou pa konn kijan w fè ou pa konn kijan w fè dòmi an Kenley, sa k pase menm? Ah, m pa ka esplike anyen non, li Wi Jezi. Bon sa fèt li fèt. Hey! Lè 3 semèn ou la. Aprè semèn nan m ap tann pou m konte li pral Barbie. Hehe! Lage m pral Barbie. Wouy, Chichi. Mwen tann Barbie. Antoulèka Kenley, sèl sa m ap di w, papa w se papa w li ye deja. E w konnen Bib la di, fò w respekte manman w ansanm avèk papa w. Kounye a w pa ka ban m sa la, ou pa ka ap di papa w o nèg la. Kòman nèg la? M pa t respekte l jiska kounye a. Ou antre vrèman vre, ou antò, ou pa salye okenn moun, ou antre, papa w ap pale ansanm avèk ou, l ap pale ansanm avèk ou. Angiz pou ta koube w byen ba pou pale ansanm avèk papa w, w ap monte ansanm avè l. Pastè menm ki pa konprann ke se travay dyab, li menm li rete li fè kont bri l ansanm avèk ou kounye a nou bliye si se yon limyè nou ye nan katye a. Antouleka, antouleka, kòm mwen m pa konn kisa k pase a m ap gen tan pou m jwenn ansanm avèk sè Faby pou m konnen kisa k pase ki fè Makinle dòmi deyò, èske e nan lari a w dòmi oubyen m pa konn ki kote w dòmi jiskaprezan e ou di w pa ka esplike sa k pase a. Ou di w pa ka esplike sa ki pase a. Kounye a kisa m konnen m pral fè? M pa konnen. Oh papa! Anpil bagay nan tèt mwen, m pa di sa la non men. Kèt. Men an pale de sa, fò m di Mackendy sa, aprè lè m fin di l sa, m pral di manmi sa. Wi, m pral di manmi sa epi. M pran jou depi m ap dòmi deyò, mwen pral kot manman m jis pou fè manman m resevwa m nan kòm. Pa kite manman m pale lèd avè m non, m pa konn kijan m pral di l. Ki se vwazin nan ap di pou m pran yo pou la. M pa konn sa l ap fè nan lari a vre, m pa konn kote l dòmi ak kote l pa dòmi. Bon sèl pitit la m gen la vre. Tèlman l pa tande m lè m pale ansanm avè l. E sa k koz tout bagay sa rive la. Mwen Jezi, mwen Jezi. On jou m ap dòmi nan lari. On jou. Li te mèt, li p ap vini. Paske li k koz papa l mouri. Papa l t ap byen la ansanm avè l. E li k koz papa l mouri. M pa nan bagay konsa. M pa ladan l menm. E li k koz papa l mouri. Kote w pral la ou menm jèn fi sa? Bonswa manmi. Talè, talè, kanpe la. Rad ou yo vin pran? Manmi, manmi kite m pale avè w, manmi kite m pale avè w, manmi chita, manmi. Kite m pale avè w non. Manmi, yon jou m kite pou m al dòmi nan lari wi. Men, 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 men. Non, men, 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 men. Sèl mwen ki konn plis dwa mete m deyò, sèl mwen wi. Pran, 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 pran. Ale, ale, ale. Mete m deyò, pi gwo regrèt demen, sèl mwen gen. Ale. Ok, m ale. Ale. Chonje m di w sa sèl mwen gen, pi gwo regrèt demen, pa gen pwoblèm. Mesye, gad yon pawòl pitit la di m, mesye, gad yon pawòl Ogouna di m. Ogouna! Ogouna! Ou mete m deyò manman, poukisa w tounen ankò si w mete m deyò? M pa gen pwoblèm non pou tounen antre anndan lakay la ankò. A kondisyon w ap ede m vanje lanmò papa w. Kijan m pral fè ede w vanje lanmò papa m nan manman? Ou pa konnen m pa nan bagay sa ankò? M pral kite lanmò papa w enpini, m pral kite jan papa w mouri an. M p ap gen kè, m p ap santi m anpè non pou m pa vanje lanmò papa w. Manmi m p ap kapab. Ok, okontrè de fè diskisyon, okontrè de pale anpil, bon m mete w nan bon chemen pito. Ok manman, m konsyan tout sa k pase yo men e pa mwen ki touye papa m, menm si ou fè tout moun nan zòn nan pa gen respè pou mwen, tout kote wè m y ap di m s on kriminèl, men e pa mwen k touye papa m. Nan lavi gen de chemen. Gen yon chemen ki mal, gen yon chemen ki byen. Mwen m te nan mal la tou. Kounye a ou se manman m, ou mete m lekòl, m al lekòl m pa ale lekòl pou sòt, m al lekòl pou aprann. Kounye a tan an tan modèn li ye. Mwen menm si m wè yon bagay ki pi klè m ka di w paske granmoun ou ye ou k te fè m. E pa derespekte m ap derespekte w. Papa m gentan mouri deja. Ou wè jan papa m tonbe vloup li mouri la byen lèd. Èske ou menm ou ta renmen mouri jan papa m te mouri a? E manman, m ap pale ansanm avè w. Ou pa ta renmen pou w mouri menm jan avèk papa m. Gen de chemen. Ou pa wè kounye a pou w al tire revanj papa m ki mouri, ou al tire revanj. E pil dyab, pil ogou, pil èzili ki touye papa m. Mwen menm, m deside mwen pran chemen ki dwat pou mwen an. Si ou asepte w tande tout sa m di w, pran bon chemen demen se w ap wè kisa. W ap wè de kisa m t ap pale w la. W ap di ou te gon pitit ki te retire w nan chemen mal, ki te mete w nan chemen byen. De kisa l ap pale m nan? De ki chemen l ap pale m nan? De ki chemen w ap pale m nan? Manmi, e sèl Bondye ki ka ede w nan sa w ap fè a. Ou mete m deyò. Manman, ou p ap pran konsyans. O Jezi, kisa m pral fè? Jodi a m tou pare la wi. Se vre, m ap kontinye avèk pakou an wi la. Degaje w fè w parèt non, fè w parèt ban m yon vizit. Ban m yon vizit paske m pa ka pran bagay sa pou kont mwen. Kòm m kite l nan men m la, m ap degaje m ladan l la. Kounya m pral vanje. M bezwen vanje lanmò la. Lanmò m bezwen vanje la. M bezwen vanje lanmò. M pa ka kite lanmò enpini non. M bezwen vanje lanmò. Wè m di Ogouna pou l vin ede m vanje lanmò papa l li pa vle, li pa vle, gade wè m pral rele, m pral rele, m pral rele zonbi sa la, gade m pral lage l nan bouda yo la, gade wè kèlkelanswa moun li jwenn nan kay sa la pou l pran kote ban mwen, gade. E ou m bezwen la kounya, e ou m ap rele la kounya. Fon parèt la kounya. Paske m pral voye w la. M pral voye w kounya la. Parèt. M pral voye w. M bezwen w la. M bezwen w m pral voye w la. Fon parèt la. M ap voye w, m ap voye w la. Ou pral, ou pral nan fanmi kay pastè a kounya la, ou pral kay pastè a la kounya. Nenpòt sa w jwenn pote ban mwen. Sa w jwenn pote ban mwen paske fò m vanje lanmò se vre. Sa w jwenn pote ban mwen. E ou m ap tann la kounya. E ou m ap tann. Deplase.